Do you feel the vibes? Bon, si n ka rele l dram oubyen ensidan sa ki rive nan Tomazo, kote gen yon kantite nèg a zam ki mouri, e se lòt gang parèy yo ki touye yo. N ap pale de Ariol, Ariol, nou te pale de li nan jounal la jedi maten. Ki te sezi zam majistra Tomazo a. Tomazo a. Donk, epi ki te kidnape 2 endyen ki t ap travay nan òfelina nan Tomazo. Wi. Nou gen avèk nou komisè Christophe Harold, ki se komisè Tomazo, ki pral pataje ak nou sa yo genyen kòm eleman enfòmasyon. Komisè, bonjou. Wi, bonjou, Caraïbes FM, bonjou tout moun k ap koute m nan moman an. Wi. Kisa enfòmasyon ye pa rapò a chèf gang Tomazo a, Ariol Polycarpe? Bon, li pa yon sekrè pou pèsòn, men jis avan pou n kòmanse, m ta prezante w sitiyasyon jewografik komin Tomazo. Se yon komin enteryè, li gen 4 seksyon kominal, men aktyèlman li gen omwen 60 jiska 70 mil abitan. Donk, li pa yon sekrè, samdi 10 out, ozanviwon de 4 è, mwen resevwa yon apèl pandan m nan biwo m ki di m chèf gang Ariol tonbe. Sito enfòme, m depeche patwouy mwen pou m al ankete sitiyasyon an. Donk, lè mwen rive, m ap resevwa apèl, m ap resevwa apèl, men m poko kapab kwè, paske lapolis pa mache pa ouï-dire, nou mache avèk prèv. Sa vle di, toutotan poko gen prèv, lapolis pa ka ni konfime, ni enfime, kèlkeswa enfòmasyon ke yo ba ou a. Kounye a, kisa k rive? Nou rive nan pozisyon, men pou antre nan zòn sa, sèl bakòp Tomazo a, m p ap kapab rantre. M te oblije tann lòt bakòp CBQ ki pa janm lage m nan moman an. N ap raple tout moun, gang k ap dirije pa Ariol Polycarpe sa, si n ap pran kòd penal la, n ap wè tout enfraksyon ki gen, oudimwens tout atik yo, tout dèyè Ariol. Dabò, Ariol se yon nèg ki gen vyòl, misye fè vòl, asosyasyon dè malfetè, brakaj, kidnaping, detansyon ilegal dam a fe, meurtre, vwa de fè, eksetera. Sa vle di se yon nèg pou li fè resèt osi nan mache kominal. Si yon antèman ap pase nan Tomazo ki soti Kwadèboukè, si w pa ba l kòb, antèman an p ap pase. Ah bon? Si, wè, se konsa. Si gon moun k ap konstwi yon kay nan Tomazo, si li gon kòb pou ba li, kamyon sab ap pase, li kontrenn kamyon, li di, monchè, chak pase w pase, fò w ban m yon kòb. Wi, wi, wi. Men m ap di tou, an depi de tout sa yo, polis Tomazo, Tomazo di, nou pa janm fayi a misyon nou. Paske se te yon defi Ariol te ye pou nou, pou nou te kapab rive kwape misye. E m ap raple nou, polisye yo pa satisfè fason misye tonbe a. Misye tonbe nan samdi, nan yon gwoup nan dezyèm seksyon Dimilso, kote ke li te al jwenn lòt chèf de gang li, kote ke nèg yo t ap fete. Poukisa ensatisfaksyon an? Non, se ke jan nou te vle pran l lan, se pa konsa pou l te ye. Wi, gen bagay nou te bezwen nan men li. Pou kiyès l ap travay, kiyès ki ba l zam. Si nèg la gen 8 enfraksyon dèyè, sa vle di fò n ta chèche, gen de eleman denfòmasyon ke n ap chèche. Ok. Donk, jan misye ye a kounye a, nou p ap ka jwenn anyen. Fò n ta chèche konnen zam misye genyen yo, kiyès ki te ba li yo, ki kote l pran yo. Donk, sa vle di gen yon ansanm de eleman ke nou te bezwen pou nou te kapab. Men popilasyon an pa wè l konsa non, komisè. Popilasyon an wè grenn sa a, yo p ap pran lanmò nan men l ankò. Li ale tèt dwat. Paske enfòmasyon ap pale yo, yo bay yo, yo pa sèv ak yo, yo pa itil anyen. Se menm bagay yo te di pou Tije, yo te di yo pa t renmen Tije ale jan l ale a, paske gen bagay yo te bezwen nan men l, men bawon bay yo, bawon bay yo, tout kase kouvri antre andan yon tiwa. Sa vle di ke ant bay, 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 se pa anyen, bay yo ap itil, pa gen swivi. Jistis lan malad, de la tèt o pye, epi bagay la se yon spageti, nan bay, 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 gen de non nèg la fin bay, se oblije kase fèy kouvri sa nèt, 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 paske si w pa ka rive sou non sa, yo lòt ti non yo, ou oblije pa ka rive sou yo non plis. Hein? Tèt dwat la, jan vwayaj la fèt la la, popilasyon an genlè plis renmen jan l fèt la. Ofiramezi y ap fè lòt vwayaj, men vwayaj sa a pa nwi popilasyon an. Hein? Tout afè Bob se. Ok, ya. Ann retounen sou. Ki ta vle swiv tras Ariol, pa bliye lapolis la, ane a gen 365 jou. Wi. 364 pou bandi, lapolis la gen yon grenn jou. Gen yon grenn jou. Men grenn jou sa a, Bob se, kèlkeswa kote w ye, n ap arive sou ou. Donk, Mwen menm kisa m ta, ki mesaj ke m ta lanse bay lòt ti nèg k ap vini anba yo? Ou te toujou di l gen 2 tras pou nèg swiv. Pito nèg al nan tribinal, al nan prizon petèt si prizon an kraze l ka jwenn chans li. Men nan ka sa, lòt chemen an, li p ap ka retounen ankò. Wi, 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 wi. Donk kounye a, pito yon nèg ou kite lapolis met men sou ou, tan pou al tonbe nan fason sa. Wi. Donk, yè, nou te deplase avèk jij de pè, nou pa t arive a idantifye kò yo. Paske se yon seri de nèg nou wè se fe nou jwenn atè a, sa vle di pa t gen mwayen pou te pou konsta te fèt. Men, ce qui est certain, c'est que chèf gang Ariol, nou pa pou wè l ankò nan Tomazo. Ok. Ok, e ou di ke l t al fete, anfèt, Aviol t al fete ak. Les 400 mawozo de la Croix-des-Bouquets. Sa ki pase? Bon, kisa l te ye? Misye te kidnape madi 6 out, misye te kidnape 2 sitwayen ki se endyen ke yo ye, ki t ap travay nan konpayi. Konpayi sa, Ariol te ladann tou, kote ke yo te revoke l paske misye t ap vòlè sak siman anndan an. Men tout nèg ki te idantifye misye kòm nèg ki t ap vòlè anndan, li te toujou di se nèg sa yo ki fè revoke l, l ap sèvi avè yo. Paske te gen yon premye sitwayen misye te elimine, ki te rele John, sa poko gen 1 an de sela. Sa vle di, Ariel t ap pouswiv tout nèg sa yo. Lè misye pran sitwayen sa yo, l ale ansanm avèk yo nan dezyèm seksyon Dimilso. Paske si l rete avè yo Tomazo, n ap rive sou li. Paske gen diferans ant lè nèg la kache yon kote avèk lè l kidnape yon moun. Si l kidnape yon moun, kèlkeswa kote nan Tomazo a, n ap konnen. Paske gen de ti enfòmasyon k ap tonbe, n ap ka rive sou li. Men li oblije al nan yon lòt zòn kote ke ki inaksesib, se la l te al avèk yo. Sa vle di, lè nèg yo ap fete, misye te gen zam nan men l. Paske misye te dezame majistra kominal Klèmon. Sa pa gen yon semèn de sela. Majistra te gen yon M1 nan men l, misye te pran M1 nan. Paske depi lè. Kote sekirite majistra? Kote sekirite majistra? M pa tande non. Kote sekirite majistra? Majistra te pou kont li? Bon, m pa konnen si sekirite yo te avè l, men jan l te rapòte m nan, li di mi te chita nan veyikil li, yon kote ki rele Tèt Sous, kote ke Ariel pwente sou li. Men li konn gen sekirite ansanm avè l. M pa konnen nan ki misyon majistra a te, paske komin nan se pou li li ye, li gen dwa rantre nenpòt kote. Li ale avèk zam majistra a? Wi, li pran zam majistra a. Men zam sa a se yon bon bagay li ye, sa vle di ke lè l rive nan dezyèm seksyon, nèg yo ta renmen gen bagay sa a nan men yo. L al fè cho, l al agase nèg yo a zam nan. Donk ou panse se sa k te alabaz? Wi, l al nan zòn yo, e tout nèg ta renmen gen yon materyèl konsa nan men yo. Komisè. Kounye a la, lè nèg yo wè materyèl, kounye a nèg yo friz tout ekip ki te ansanm avèk misye yo. Egal, pa swit, nou aprann ke gen 7 a 8 nèg ki tonbe. Wi men kisa lapolis fè li menm pou l fini avèk gang yo nan zòn kwadèboukè, nan zòn tomazo a piske sa fè lontan yap pale de gwoup sa lè 400 mawozo donk zòn nan vin enpratikab koulye a donk lapolis sèlman anonse e eksplike sak pase a men dan lansanm kisa n fè menm pou pote ede moun nan zòn nan jwenn yon souf anba bandi sa yo ki ap teworize yo lòt bò a. Si se pou Tomazo, se Ariel ki te tout bagay la. Ay di 400 mawozo a, yo pa etabli yo nan Tomazo. Pase Kwadèboukè, li vas anpil. Depi yon kote limitwòf, yon zòn fwontalyè ke l ye, se toutafè evidan pou nou genyen prezans dè gang ame. Pase pa bliye fwontyè yo, li gen yon va e vyen k ap fèt. Ay di kèlkeswa zam nèg la genyen, l ap pase pa Repiblik Dominikèn. Donk, sesi di, nou menm bò kote pa nou, CP Kwadèboukè a, Se yon nèg ki pa janm lage. Misye toujou banm bakòp Tomazo paske nou pa anpil isi a, nou pa gen gwo mwayen. Ayiti CP a pa lage m li menm. Donk, si nou ka rive pran Ariol, lòt yo, n ap rive sou yo kanmenm. Jou va jou vyen, jou ale jou vini. Kanmenm n ap pran nèg yo. Non, men e pa nou k pran Ariol, se lòt bandi yo ki pete fyèl li e avèk akolit li yo. Non, men gen estrateji. Pase pa bliye bon, se bandi ki toujou kwaze a bandi parèy yo. Lè yon ka lajan bay, lajan mal distribye. Donk kounye a la, gen nèg ki mekontan, y ap brake. Men pou yo brake a yo menm, sè ke si Ariel te rete Tomazo, nèg ki te kidnape yo, nou t ap pran li. Ayiti, se paske n ap tagèt li, li pa ka rete Tomazo, li oblije al nan yon lòt zòn avèk nèg ke l te kidnape yo. E m ap fè w konnen nèg sa yo, yo retwouve yo nan baz yo. Aktyèlman, y ap reponn kesyon dcpj. E finalman, liberasyon etranje yo, yo libere yo, pa gen kòb ki bay? Le menm jou. Dakò. Le menm jou Ariel fin tonbe, patwouy la nan minui, patwouy la nan lari, yo kwaze avèk nèg yo byen lwen, tou sal. Nou pran nèg yo, nou antre nan baz avè yo. Lè nou fin rive nan baz avè yo, n al depoze yo nan kote yo t ap travay la. Yè maten, vè 6 è 30, brigad dcpj vin pran yo pou y al reponn kesyon. E kouman lapolis fè rive pran kadav yo? Nou antann nou a lanmò 100 jou? Pa gen kadav. Non, pa gen kesyon de antant, Bob. Se Mwen, m ap redi w ankò, nou gen dè inite ki te deplwaye. Nou pa jwe avèk lanmò. Lapolis pa ka antann li avèk bandi. Sa p ap janm fèt. Donk kadav yo boule, yo di pa gen mwayen pou idantifye yo? Wi, kadav boule paske jij de pè Dubois li te ansanm avèk nou, li pa t arive fè oken konsta. Ok. Men èske l t ap ka al fè l tou? Èske konsta t ap ka al fèt? Yo rive sou plas. Yo rive sou plas? Yo rive nan baz. Kote yo mouri a, kote yo mouri a yo rive. Ah wi? Ok. Nou rive, pa gen kote nou pa ka rive Bob. Pa gen kote nou pa ka, nou p ap rive pou kont nou. Men depi gen plizyè inite, pa gen kote lapolis p ap ka antre. Ok. Pa gen defi pou pnh. E kounye a, ki garanti, komisè, nou ka bay popilasyon Kwadèboukè a? Paske lè 400 mawozo, yo kontinye dan la nati, e zam yo vin ogmante, piske yo pran zam Aryòl lan. E pa sou. E Tomazo li ye. Ah, e Tomazo? Ah, ok, dakò. Ok, kesyon an pa pou ou vrèman. Dakò, komisè. Mèsi bokou. Mèsi anpil, komisè Christophe Harold. E mwen menm ki pou remèsye w, Bob C. Dakò, bòn jounen, bon travay. Bon lajounen. Mèsi a vou osi. Se sa. Wi. Anpil enfòmasyon maten an. Gon lòt kout tèt ankò wi, m kwè espesyalize t al fè yon arestasyon la. Wi, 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 mwen chèche enfòmasyon sa. Sa yo al mande lapolis batay yon match. Wi. Polisye yo met kanson nan tay yo fè match la. 3 a 0. Wi, 3 a 0. 3 a 0. E se nan zòn, se Taba, se sa, kote udmo. 3 a 0 pou lapolis. Wi, pou lapolis. Tout 3 gòl sa yo pou lapolis. Genyen anviwon 3 zam ke lapolis sezi nan menm operasyon sa. Men se te yon manda yo ke lapolis t al egzekite, men lè yo rive, sitwayen yo, endividi yo tire kout zam sou lapolis e lapolis reyaji. Donk gen 3 ki mouri, donk nou pa kapab jwenn enfòmasyon sa ke. Yo di misye te enplike nan lanmò sa, polisye sa ki t ap benyen nan san l, nan Kafou Fleri yo, ak tout madanm li. M kwè te gen yon timoun 5 an nan machin nan ki t ap viv dram nan. Si m pa twonpe m. Donk se. Si m pa twonpe m. Se nan sans sa, lajistis te bezwen misye pou al reponn kèk kesyon. Epi lè l wè se lapolis k ap vini, li ouvè kout zam sou yo. Wi, wi. E nou aprann tou gen yon polisye ki mouri nan zòn Matisan 1. Wi, wi, wi. Avèk yon tout yon sitwayen ki te sòti Chili. Wi, wi. E mesye ta menm mete dife sou kadav la. Se sa n ap di moun yo, evite pote boure. Donk se moun k ap kouri pou sitiyasyon tansyon akoz blokis ki gen anba e k ap chèche wout dekoupe. Pou kapab rive pi vit, epi nan rive pi vit, yo pa rive ditou. Donk se sitiyasyon terib sa nou sot dekri. E donk yo siyale nou de ka kòm sa, donk sou zòn anwo a, zòn Ponbre a, e se te menm nan menm kondisyon sa, enfimyè sa a. Men ki pwogram o final ki gen pou lajenès? Kisa leta mete kòm sant daprantisaj? Ki akonpayman? Donk si nèg lan e pat on bra moto ke l te genyen, imajine w ap kesyone Anèl, yo mande l konbyen nèg ki genyen nan gang li an, Anèl di l pa ka konte. Mande l konbyen zam, li di li pa kwè l ap kapab bay on chif apwoksimatif. E sa l di an, li non sèlman valab pou Vilaj de Dye, li valab tou pou Pòs Pyero. E egzanp lan an è byen grand, e devan nou jodi an, arete Anèl, se atò ekip li an vin gen plis fòs. Sa, nou te pale l pou kesyon moto an. Men, dezyèm fenomèn nan, se fenomèn Chili an. M te toujou pran prekosyon, se menm sa n ap di de moto an, nou ka di l de Chili an. Konbyen jèn gason ki te la, ki t ap reflechi, ki t ap kalkile. Men otomatikman l rive Chili. Li kòmanse, sa k sou travay vrèman, sa k pa ap chèche lavi woz lan wi. Li kòmanse ap sipòte fanmi l. Li rale yon manm nan fanmi l. Men, gon absans sa nou rele lakay otorite yo culture de la prévoyance. Lè fuit masiv Chili an t ap fèt, m te fè refleksyon sa a. M te di si nou kite fuit lan fèt konsa, li kapab debouche sou menm konsekans relasyon Ayiti avèk Repiblik Dominikèn nan. Jan tretman yo t ap bay Ayisyen yo an tè vwazin. Poukisa? Mwen di sa maten an se paske te gen yon mach, m pa konnen ant Stanley Mentor oubyen Williams Pierre ki an Chili, ki nan peyi Chili k ap tande, ki ta ka rele nou pou di nou, èske mach la te fèt oubyen l pa t fèt? Mach sa a te prevwa Guerrier pou fèt yè dimanch lan. Byen ke otorite chilyèn yo te entèdi mach lan, Chili yo te, Chilyen yo mande lòt Chilyen pou sòti de fòs an mas lan, nan mach lan, vin ak zam, kouto, pik, katchapika, manchèt. Ki gwòy yo genyen? Gwòy lan se kont prezans masiv Ayisyen an tè chilyèn e ki gen de konsekans sou yo menm, sou travay yo. Kisa yo pran kòm egzanp? Yo di ke gen de travay, Chilyen an pa vle fè l pou 2000 pesos, poutan Ayisyen an vini an, li fè l pou 500 pesos. Sa vin rann ke yo vin santi ke lavi pou yo lakay yo vin vrèman difisil. E ki rezon k fè sa? Lè gen yon monte masiv, yon fuit masiv konsa, lè nèg lan debake kay yon moun, paske pa gen k fè ladesant, fòk li kontribye. E gen de moun ki rive nan de kondisyon, nou konn nan ki kondisyon yo rive. M t ap tande ke Stanley Mentor avèk Williams Pierre sou yon stasyon sè nan kapital ayisyèn nan, ki di ke Ayisyen yo pa plis Chili ke Venezyelyen yo. Men gen yon avantaj, Venezyelyen yo gen 2 C yo pote pou Chili. Ki C yo ye? Ou mèt wè nenpòt kòman Venezyelyen an vini, l ap adapte l osi rapid Guerrier. Premyèman, li gen yon fasilite langajyè avèk baryè lang lan. Se zouti yo. Yo pote konpetans, konesans si w vle, e yo pote tou yon lòt C ki se koulè. Yo nou konnen pèp chilyen an, li rasis nan sans sa a. Men nou menm, nou gen yon C nou pote, se koutim. Vye tradisyon, moute radyo byen fò, goumen, joure, nou pa konn lè n nan bis. Se sa yo sèlman nou pote. Donk sa vin rann ke sitiyasyon an vin vrèman konplike, li vrèman difisil epi pa gen yon rega apwofondi otorite ayisyèn yo sou kondisyon vi ayisyen sa yo nan peyi Chili. Li pran yon bann egzanp de ka ki rive, pwobableman ya gen pou yo pale avèk nou la a. Ayisyen an pa gen adaptasyon fasil nan difikilte ki genyen nan kesyon lang nan. E m t ap tande Stanley Mentor menm ki di nan vye koutim nou pote an, se trayizon an. Ayisyen an, lòt la rantre l nan djòb lan, kisa k pral fè l pèdi djòb lan? Moun ki rantre l lan, li menm, li pral fè kout lang pou fè moun nan pèdi djòb lan. Yo esplike de ka, de e de ka, donk nou espere nan mitan jounal lan, sitwa youn nan mesye sa yo, William Pierre, Williams Pierre, oubyen Stanley Mentor, se youn ladan yo? Non, se poko. Ya va di nou kijan mach lan fini e ki espwa ki genyen avèk kantite ayisyen sa yo ki an tè chilyèn ki kòmanse gen de difikilte paske chilyen yo kòmanse gen de rega, move rega kont ayisyen, yon bagay si n pa pran n trè o serye ki kapab gen de move debouche e nou kapab menm konnen menm sitiyasyon nou sot viv ant Ayiti avèk, wi, n ap viv, nou kontinye avèk Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Nan nòt pozitif ki gen nan entèvyou sa ke misye te pale konsènan Ayiti, se ke li di Ayisyen yo pa vòlè. Pa vòlè, donk nan biznis yo, donk lè Ayisyen yo rive, donk yo pa gen repitasyon vòlè pa rapò avèk lòt nasyonalite ki la, tankou Kolonbyen e avèk Peruvyen yo. Peruvyen yo. Donk mwen panse ke sa se yon trè bòn nòt e nou merite fò n ta sinyale sa nan entèvyou a, mwen panse ki te trè enteresan. Lòt ti bagay li siyale, li di ke li pi fasil pou gason jwenn djòb, travay Chili ke yon fanm. Rezon an, otomatikman fi an ansent, y ap mal pou revoke l, e depi fi an fin ansent, ti pitit lan l ap fè an, ou konnen ke se jus soli, l ap chilyen kòrèkteman. E gen yon ka ke l te pran, Pierre Runel, m pa konn si w t ap viv ka sa a, se ka de plis pase 200 Ayisyen ki t ap viv nan yon lokalite, swa nan Cancun, 2 degre wi Guerrier, fwa a. Epi non sèlman yo fin travay, epi yo pa touche. E fè de manifestasyon pou mande touche. E m kwè se Williams Pierre ki te fè entèvansyon pou yo. E li te pale tou de ka ti demwazèl sa a, m kwè se moun Okay ki t ap travay avèk yon patwon. Epi patwon an rale zam sou li, kouche l. Epi sitiyasyon sa a te. Donk yo bezwen, lè yo rive nan ka sa yo, yo bezwen de zakonpayman. Tout jwèt se jwèt kòchèt pa ladann mesye. M kwè yo te di pou yo arete yon senatè fòk yo leve iminite l. Si m vle site Gracia, imilite l. Gracia menm di se imilite a pou leve. Se iminite l. Anba m tande, bon nou kache m sa. N ap tande gon gwo senatè tou pwisan ki nan men dcpj, li pral sou 2 semèn. Nou pa janm di sa yon senatris. M pa konn sa non. Oh, m salye Dieudonne Lima, hein. Dieudonne Lima, yon fanm total kapital, e chak fwa gon entèvansyon ki fèt la, e yo ba l anpil respè nan sans sa sou Facebook lan, e pami entèvansyon yo, ka dam sa, yon ka vrèman dwòl, tranbleman de tè ki pèdi yon pati nan kò l ki ta pral tiye tèt li, e Dieudonne akonpaye l, li di sa, li fè l, e gen anpil ka ankò, te gen yon dam nan sid ki te annafè avèk yon jij enstriksyon ki te ansent li, se Dieudonne ki te pran ka sa, e gen anpil ka k vin la. Byen ke moun yo nan depatman lwès yo ye, ou pral gade Dieudonne Lima, ki se senatris depatman nò peyi Dayiti, li pran ka a. Dieudonne, felisitasyon, bravo. Konbyen senatè fanm ki gen anba a? E pa yon sèl? Yon sèl? Konbyen antou? Konbyen senatè? Konbyen senatè ki genyen? 30? Non, non, pa 30. 29. 29. 29. 29. Guy Philippe pa la. Guy Philippe pa la. 29. Li ta sipoze, bon, an tan nòmal, li ta sipoze 30. Wi. Poukwa yo di gon 31èm senatè? Nou pa mache. Nou genlè pa. Sa se sa yo di. Men ann retounen sou, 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 Poko, poko, poko lage sa. Poko lage sa. Non, paske la fòn, fòn. Non, non, poko, poko bay sa. Enfòmasyon sa poko, poko bay. Gen konfizyon ladan. Non, men li lanse deja, donk sa vle di fòn klarifye l. Wi, gen konfizyon. Non, n ap trete l, epi si pou n retounen sou li, n a retounen sou li, paske gen konfizyon sou kesyon arestasyon an sitou. Dakò? Non, men li pa senatris vre. Non, li pa senatris. Se yon gwo poto. Wi, li yon gwo poto. Yon gwo poto. Hein, madan Casseus? Hein? Yon gwo poto nan Sena. Bon, sa k ap pase konsa? An pa bay milya k ap pale. Bay Petyonvil la. E nan milya bagay la ye. Gad yon koze, mesye. Pito nou chèche enfòmasyon, nou bay enfòmasyon an, ke n ap lage l konsa, petèt li ka fè tò oubyen fè byen tou. Li toujou nan men moun yo? Li toujou nan men moun yo? Paske li ta enposib pou yon senatè an fonksyon ta nan men dcpj. Wi, non, men se pwosedi la, kòman sa fèt. Donk, se nan, se jan li pozisyone anba. Nan li pozisyone anba, avèk fòs de frap li. Wi, pito n di yon sitwayen ki petèt gen bwa dèyè bannann li, paske si n ap di senatris, yo ka panse se Dieudonne, paske se sèl senatè ki fanm ki anba. Wi, se sèl Dieudonne nou gen anba kòm senatè fanm, men yo toujou konsidere l kòm twazyèm senatè de la, an fonksyon de pwa li. Men gen moun ki di 31èm, men twazyèm nan an fonksyon de pwa, degre, fòs. Paske ou wè yon senatè k ap regle yon bagay pou l pa mache, ou jwenn li li menm, pop, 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 madanm sa. Epi dcpj ka poze nenpòt moun kesyon tou, donk. Wi, non, ann tann, ann chèche enfòmasyon plis toujou, epi aprè n ap pale sou li. Ann al pale de.